Hello guys! E jodi a mwen pran plezi pou m fè yon seyans videyo pou m kapab montre ou menm ki ap sèvi avèk pwogram ki rele Petronpay, ki gen tandans antre nan Petronpay ou ki nan Petronpay men malerezman ki pa byen metrize pwogram sa. Donk jodi a nou pral plis fokalize nou sou crypto market pou n kapab montre w kòman ou menm ou kapab achte yon baril nan pwogram ki rele Petronpay. Pa bliye crypto market nou konsidere l kòm yon bous ki pèmèt ke ou achte baril sou Petronpay e ki pral pèmèt ke ou vann monè ke ou genyen an an Bitcoin ou an EOS pou kapab resevwa kòb sa an monè aktyèl peyi kote wap viv la. Ok? Donk se vrèman enpòtan, se pou sa nou pral pran tan nou, nap eksplike ou e nou pral retire kòb menm pou ou menm ou kapab wè. Nou pral vann sa nou genyen an ki se yon monè an Bitcoin pou n kab resevwa li an peso chileno. Donk osi senp, ou menm wap pran telefòn ou, mwen map konekte sou laptop mwen kounya la, nou pral konekte sou crypto market. Pa bliye, m toujou di nou sa, ou menm ki gen telefòn ou, se toujou menm bagay la. Mwen map konekte sou laptop mwen, se osi senp, laptop la banm plis posiblite, men ou menm ankò se menm bagay la. Nap klike sou opsyon ingresar pou n kapab konekte. Ok, kòm mwen mwen deja genyen modpas mwen ki deja save, email mwen deja save deja, map annik fè kontinye epi map kapab konekte sou paj crypto market la alèz. Menm jan ou menm, si ou pat save pa ou la, wap just sèlman ekri yo epi ou fè kontinye. Osi senp ke sa. Pa bliye janm di nou an, telefòn nan gen menm potansyalite a pou n kapab fonksyone se tankou si n te gen yon laptop. Donk il sifi ke nou konnen kòman pou n metrize telefòn nou nòmalman. Ok, nou konekte. E kounye la nou parèt sou paj Crypto Market. Otomatikman nou rive sou paj Crypto Market la, li ban nou tout ansanm enfòmasyon sa yo. Ok, nou pral fè yon ti defile pou nou kapab montre ou menm tout ansanm. Ya, pa egzanp, nou kapab wè ansanm avèk mwen la e ansanm tranzaksyon mwen fè deja. Mwen vann, mwen achte, mwen vann, mwen achte. Mwen pral montre nou byen pou nou kapab wè ansanm avèk mwen tout eleman ki gen anndan crypto market la pou nou kapab byen byen metrize sa. Pa bliye jodi an videyo an santralize l pou nou kapab montre w kòman ou kapab vann monè ke ou gentan genyen sou kont ou a an crypto, an bitcoin, an pèso peyi w ap viv la. Pa egzanp, nou kapab remake avèk mwen la, kote mwen vann deja, e nou wè tout sa mwen vann yo, yo apwouve. Ok? Nou kapab gade dat mwen te vann yo an, men ni. E nou kab remake ki pri mwen vann yo, lè m achte, ki pri, tout sa, tout enfòmasyon yo save. Se yon fason pou m kab montre nou pwogram nan li efektivman li reyèl. Gen moun ki ka doute, ki dwa di l pa reyèl, men mwen, mwen ladan l e mwen jwenn reyalite a, mwen pwouve nou l. M pa fòseman di nou kwè nan sa. Donk sa se pral depan de nou. Sof ke mwen, mwen konnen li reyèl. Ok? Donk ou menm ki ta renmen antre nan pwogram sa tou, pa bliye m ap kite link nan deskripsyon videyo a pou ou ka toujou antre. Epi si ou vle, ou ka toujou kite yon kòmantè. Epi n ap kontinye pale si toutfwa sa ta enterese w. Ok? Kounye a nou pral montre, m pral montre nou ki kantite kòb mwen menm mwen genyen sou bous mwen nan moman. De fason aske lè m fè tranzaksyon pou n kapab wè ak konbyen kòb mwen te ye, e a konbyen kòb mwen pase. Sof ke m gentan konnen byen sou bidjete la ki se bous la, mwen pa gen yon goud sou li. Men mwen gen yon monè an bitcoin. E se monè sa mwen gen an bitcoin an, mwen pral konvèti li pou yo ka ban mwen li an peso chileno. Paske m ap viv nan peyi Chili. Ou menm, ou pral, si w ap viv Brezil, Ajantin, w ap konvèti kòb sa nan peyi kote w ap viv la pou w kapab resevwa kòb sa sou kont ou nan monè peyi w ap viv la. Ok? Donk n ap klike sou opsyon balans. Menm jan telefòn ou an, kòm mwen sou laptop ban m plis espas, donk m vin gen aksè pou m jwenn enfòmasyon yo pi fasil ke ou menm. Ou menm ki gen telefòn ou, l ap ba ou 3 ti pwen anlè nan bò dwat, w ap klike sou li, l ap ba ou l. Men avan sa, ann klike sou opsyon bidjetè la pou n kapab montre nou ki kantite kòb mwen genyen sou kont mwen. Ok. Ann ale. Ya, nou kab remake avèk mwen kounye a la, mwen genyen 0 goud, 0 peso, pou m pa di goud, paske m ap viv Chili, mwen genyen 0 peso sou kont mwen. Men ni, nou kab remake avèk mwen la, mwen pa genyen anyen ditou. Men jan mwen di nou an, mwen gen yon monè an Bitcoin. M pa oblije jwenn li la. La, se sèlman pou kòb pèso a. Si se se an dola m t ap sèvi, ou t ap wè l an dola. Menm jan, pa bliye senbòl sa nou wè la, senbòl monè a pa fòseman di se dola ameriken. Ok? Kounye a la, mwen pral montre nou aprè nan ki espas n ap jwenn kantite kòb sa nou genyen an Bitcoin an, kòman n kapab konvèti li. Otomatikman fin konvèti kòb sa, nou pral wè nan espas kote mwen genyen zewo a ki parèt la, nou pral wè se kantite kòb mwen fin konvèti a ki pral parèt ladan l. Nou retounen. Ok, kounye a, jan mwen sot di nou talè an la, ou menm ki gen telefòn ou, mwen menm otomatikman, mwen gen sou laptop mwen, li ban m opsyon balans lan byen rapid. Donk nan telefòn ou l ap ba ou l akote an la, w ap jwenn 3 ti pwen, ou klike sou li, e ki pral pèmèt ke ou jwenn opsyon balans, e de la etan, w ap tou jwenn kantite kòb ou genyen an bitcoin. Donk men kantite kòb mwen genyen an bitcoin an aktyèlman la. Enben se kantite kòb sa mwen pral vann a platafòm la ki rele Crypto Market e ki pral pèmèt ke m jwenn kòb sa an peso chileno nan peyi kote m ap viv aktyèl la ki pral pèmèt ke kòb sa mwen kab retire li vin sou kont Cuentaroot mwen oubyen si se yon kont Visa, yon Mastercard kèlkonk, pe enpòt kont mwen te senkwonize avèk pwogram nan lè mwen te fèk enstale l la. Konsa tou m te ka chanje kont lan mete l nenpòt men pa bliye kont sa ou mete a li sipoze sou non w. Ok kounye a kòm se pa achte m pra achte m pa oblije klike sou opsyon comprar m pap achte se vann mwen pral vann m ap klike sou opsyon vender paske sa mwen genyen an se vann mwen pral vann li. Mwen klike sou opsyon vender. Li pral ban mwen yon ansanm de enfòmasyon. Pami ansanm enfòmasyon sa yo, li di m èske kòb sa mwen vle resevwa m ap kite l sou billetera oubyen ki bous lan, oubyen èske m ap resevwa l sou yon kont bankè. Mwen konsidere nou toujou pran premye opsyon an, kite l sou bous nou, paske dezyèm opsyon sa, trè souvan li pa disponib, ou dimwens li pa disponib pou peyi aktyèl kote mwen ye a. Ok, donk tout fason, yon moun oblije pran opsyon sa ki se dejarlo en la billetera. Ou klike sou li, ebyen li ba w posiblite pou chwazi nan ki monè ou vle resevwa kòb la. Donk m ap viv Chili, li toutafè nòmal pou m chwazi. Ou menm k ap viv Brezil, ou te ka chwazi Reais Brasileño. Ok, ou menm k ap viv Argentine, ou te ka chwazi Pesos Argentino. Mwen menm m ap chwazi Pesos Chilenos. Mwen klike sou li. E kounye a la, li ban mwen ansanm monè elektwonik sa yo. Tou lè 4 monè sa yo nou wè la, se monè elektwonik yo ye. E kounye a la, sa ki enterese nou, se Bitcoin ki enterese nou. Bitcoin ki enterese nou. Ou oblije klike sou opsyon Bitcoin. Menm jan ak telefòn nan, ou menm ki gen telefòn, w ap klike sou opsyon Bitcoin. Lè ou klike sou li, li ba w espas sa a. Espas sa nou k ap gade anlè la, se kantite kòb mwen sot montre talè a mwen genyen an Bitcoin. Otomatikman li tou afiche paske sistèm nan deja rekonèt li deja, li gentan konnen kantite kòb mwen genyen. La mwen te ka vin chwazi ekri kantite kòb mwen genyen an. Men pa lefèt ke sistèm nan gentan rekonèt li deja, m pa oblije al reekri l. Donk ou menm si w vle pèdi tan, ou ka chwazi reekri l. Se toujou menm bagay la. Ok? Mwen menm, mwen p ap reekri l, m ap kite l konsa. Kounye a la, pou m ka chwazi ki kantite kòb mwen vle vann nan kantite Bitcoin mwen genyen an, mwen pral nan ti bouton ble sa nou wè la, m ap klike sou li. E mwen pral gen aksè pou m defile ti bouton sa, m ap defile l, ki pral pèmèt ke m chwazi ki kantite mwen vle vann. Ok? Let's go! Amezi ou m ap avanse ti bouton sa, nou kap remake avèk mwen kantite kòb mwen genyen an Bitcoin an kòmanse ap parèt. Yon kantite ladan l kòmanse ap parèt. Kantite mwen kòmanse ap parèt la, li kòmanse ap evalye a yon kantite peso. Men sa ki enpòtan pou mwen se montre nou plis toujou. Donk n ap avanse, nou pral avanse l ankò pou nou di w, ok, n ap avanse plis toujou. Nou avanse, n avanse. Amezi m ap avanse, n ap wè yon kantite ap parèt e kòb la ap ogmante. Paske m ap vann, si pa egzanp mwen di m ap vann 50 pousan ladan l. Sa vle di m ap vann mwatye nan kòb mwen gen an. Pa egzanp, si m ap vann mwatye, nou pral wè l. Ok, mwatye nan sa m gen an, men ni. Men gen kantite kòb m ap gen pou m resevwa an pesos chileno. Lè m gade kantite kòb sa, m di, a, ok, l twò piti, donk m gen plis bitcoin toujou, m ap vann toujou pou m kapab gen. Ebyen, sa m pral fè, m avanse, ti fè sa, ok, m avanse la a 100 pousan. Donk, pa lefèt ke m avanse la a 100 pousan, kounye a m vin genyen kantite kòb sa. Ebyen, se kantite kòb sa mwen pral resevwa an pesos chileno. Pa bliye nenpòt kont ou genyen nan moman la, ou pa ka resevwa kòb la an bitcoin. Ok, ou oblije konvèti kòb la an peso oubyen an monè peyi w ap viv la. Donk, kòm mwen di nou ankò, m ap viv Chili, mwen konvèti li an pesos chileno. Donk, mwen pral vann li. Mwen konfime tout enfòmasyon mwen bon. Ok, mwen avanse li a kantite kòb mwen vle a, ok. M gade l, m di afè m bon, e se kantite sa m ap vann, m ap vann tout kòb la. E w ap ban m kantite kòb sa an pesos chileno. Osi senp pou ou menm ki panse pwogram nan li pa reyèl. Kantite kòb sa se mwen ki te mete l pou m te achte Bitcoin. Donk mwen fin achte Bitcoin, gen rès ki rete, m di m ap repran rès la. Nou klike sou opsyon vendre l, nou gade kantite kòb la ankò. Nou wè kantite kòb y ap ban nou. Ok. Nou di n ap vann. Kounye a yo mande pou m konfime tranzaksyon sa. Ok, èske m vle vann li, èske m pa vle vann li tou, èske m si e sèten sa m ap vann nan, li toutafè ok. M di wi, m konfime l, men sinon m te ka just cancel li. Mwen konfime paske mwen kwè nan tranzaksyon m ap fè a. E otomatikman nou fin fè l, n ap tann repons nan kèlke segond ankò, yo pral ban nou yon notifikasyon ki di ok, li reyisi oubyen li pa reyisi. Donk li toutafè nòmal pou li reyisi paske nou respekte tout prensip yo. Ok, ann gade avèk mwen nan bò dwat anlè an la, kote nou wè li di m li tranzaksyon an li fèt. E la kounye a la, yo di nou li fèt avèk éxito, li reyisi nòmalman. Ok, se byen, kounye a nou tèmine l. Lè nou pral retounen pou n kab montre nou efektivman kantite kòb mwen te genyen, mwen vann li, m te montre nou talè a m pa t gen kòb sou kont mwen e kounye a nou pral, m pral montre nou ke mwen genyen yon kantite kòb. Kantite kòb sa, se kòb mwen sot vann kounye a la, yo gentan ban mwen l. E kantite kòb sa, m pral gen aksè pou mwen retire li pou l vin sou kont mwen nòmal. Ok, ann swiv avèk mwen ankò, nan bò dwat anlè, men ni. Men ki kantite kòb mwen genyen kounye a la. 27 888 mil pèso. Sa se kantite kòb mwen sot vann kounye a. E si nou klike nan bouton notifikasyon an, li ban nou aksè pou nou wè tranzaksyon nou fè a kounye a la. Tout tranzaksyon nou fè yo, nou wè yo la, yo tout parèt. Ok, sa se kantite kòb mwen genyen, mwen pral retire kounye a. Se senp, pou nou retire kòb la, nou pral nan opsyon retiro de peso. Ok. Si m t ap fè depozito, m t ap klike sou opsyon depozito. Si m t ap depoze kòb. Men m p ap depoze kòb, se retrè m ap fè, mwen klike sou opsyon retire. Kounye a la, li di m mete kantite kòb mwen vle retire a. Mwen pral ekri kantite kòb mwen vle a, ki se 27 888. Mwen mete li. Yo di m pou m chwazi ki kont m ap mete kòb la. Pa bliye kont sa w ap mete kòb la, se kont ou te gentan gen ki senkwonize avèk pwogram nan deja. Si ou te chanje l, ok, ou ka toujou pran lòt la. Men, pa kont, toujou mete enfòmasyon ki korespondan avèk non nou. Paske yo pral verifye enfòmasyon yo pou valide kòb la. Sinon, li p ap janm valide, nou ka wè li yo rechasal. Ok, mwen chwazi nimewo kont mwen ki te deja la, mwen mete l. Mwen gade kantite kòb la, m di ok, se kantite sa m ap vann. Ok, mwen fè kontinye. Ok, yn fwa m fè kontinye nou wè la, yo gentan di m men tranzaksyon an fèt, men kantite kòb mwen retire. E kounye a la, nou vini la pou nou wè n ap fè. Ann verifye pou nou wè, n ap wè dat mwen fè tranzaksyon an, nou kab remake avèk mwen byen, fè ti koutdèy la pou nou kab wè, n ap wè ki dat mwen fè tranzaksyon an, epi kisa yo di. Oubyen le 12, katriyèm mwa 2021, m fè yon retrè. Ebyen retrè a li menm li. Pa bliye nou sou pwogram Crypto Market, ok. Li an atant d'accréditation. Retrè a li an atant pou yo akredite l. Otomatikman li akredite, mwen pral gen kantite kòb mwen. Men nou gentan wè tranzaksyon an gentan fèt, la ankò mwen pa gen kòb. Saldo contable kantite kòb mwen te genyen talè a. Men kounye a mwen pa genyen l ankò. Kounye a kòb sa li menm li deja pwograme pou l vin depoze sou kont mwen. Pa bliye kòb sa li ka pran kèlke zè, men maksimòm tan li ka pran 24 è. Nou pa bezwen enkyete nou, si toutfwa nou fè l, nou wè l poko vin jwenn nou. E otomatikman li fèt, li vin jwenn nou, n ap wè la l ap parèt, li valide oubyen li konplete. Lè sa nou resevwa kòb la. Ok? Men a mezi ou wè nou li an atant d'accréditation, donk nou kapab toujou ret tann kòb nou ap vini nòmalman. Se osi senp mezanmi, ou menm ki gen yon kesyon, ou ka toujou kite kesyon nan kòmantè videyo a, ou ka toujou ekri nou. Nou pral kite link Crypto Market, link Petropay la pou ou nan deskripsyon videyo a. Mèsi, tchaw tchaw!